Hello, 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 se manman Matis ki tounen jodi a ankò pou lòt ti videyo. Jodi a nou pral itilize kèk mo ki pi fasil oubyen ki souvan vini nan konvèsasyon e ki ka pèmèt nou pale lang kreyòl la pi byen. Ke ou konn pale lang lan byen, ke ou poko ka pale l byen, mo sa yo ap itil nou pou nou gen lyen, fè konvèsasyon, pale avèk moun ki nan antouraj nou. Bonjou! Bonswa. Sa pral depann de ki lè l ye. Si n ap di l nan mo anglè kòmsi familye, nou ka di hi. Si n ap vle pale fòmèl, n ap di good morning oubyen good afternoon. Mwen rele Nilsa. Oubyen non mwen se Nilsa. My name is Nilsa. I am Nilsa. Se de fason sa ou ka di non w. E ou menm, kouman w rele? What is your name? Mwen rele Jean Pierre. I am Jean Pierre. My name is Jean Pierre. Mwen gen 40 an. I am 40. Kiyès ki fanmi w? Do I know your family? Do I know you? Èske m konnen w? Ou ka di sa nan de sans, sa pral depann de ton an. Si m di moun, Èske m konnen w? Ou gen dwa mande li si w konnen w fanmi l. Konsa tou, pou di l ke w pa annafè avè l. Èske m konnen w? Sa pral depann de ton ou itilize pou di sa. Do I know you? Èske w ka ede m? Can you help me? Èske w ka ede m silvouplè? Èske w ka ede m souple? Can you help me please? Mèsi. Thank you. Mèsi anpil. Thank you so much. Eskize m. Èske w pale anglè? Excuse me. Do you speak English? Non, mwen pa pale anglè. No, I don't speak English. Ki lang ou pale enben? What language do you speak? Mwen pale panyòl avèk fransè ak kreyòl. I speak Spanish, French and Creole. Ki kreyòl ou pale? Mwen pale kreyòl ayisyen. Which Creole do you speak? I speak Haitian Creole. Mwen regrèt sa. Ou p ap ka ede m. I am sorry. You can't help me. Mwen bezwen yon moun ki pale anglè. I need someone who speaks English. M ap kite nimewo m ba ou. Can I give you my number? Can I give you my phone number? Mwen ka kite nimewo m ba ou? Wi, ou ka kite l. Yes, you can. Ki nimewo telefòn ou? What is your phone number? Nimewo mwen se, My number is, My phone number is, 7 28 37 28 10 12. My number is 3 7 2 8 1 0 1 2. Mèsi, enben m a rele w. Thank you, I will call you. Ebyen babay n a pale yon lòt fwa. Ok. Bye. We will speak again. Mwen te kontan rankontre w. I was happy to meet you. I was glad to meet you. Ok, babay. Babay. Donk se yon ti konvèsasyon byen senp. Pa gade twòp sou aksan m. Ou konnen m fè tout tan m ap pale lang ki trè diferan de anglè, donk nou gen aksan. Pa gade aksan mwen, gade efò m fè pou m rive tradui kreyòl la pou nou an anglè pou pèmèt nou fè ti konvèsasyon. Pou moun ki nouvo sou chanèl la, se te Manman Matis. Chanèl la se Manman Matis, mwen menm mwen rele Nelsa. Pa bliye pataje videyo a, like, kòmante e sitou abone, peze bouton notifikasyon an pou n pa rate okenn nan videyo yo. Bye bye!